Bonswa tout moun, kòman nou ye? Byenvini sou chanèl Champ de Connaissance. Jodi a m pote yon videyo pou nou ki gen a wè ansanm avèk randevou ke konsila ki twouve li Ayiti an te pibliye yon nòt, li te pale sou randevou an liy yo ke yo pral retounen sou yo trè byento. Nou konnen anpil moun ta renmen pran nan randevou sa yo. Men moun sa yo, yo pa gen òdinatè, moun sa yo, yo pa gen laptop, moun sa yo pa gen yon tablèt oubyen nou ta ka di yon ekipman ki avanse ki ta kapab ede yo pou yo pran randevou sa yo. Men nou konnen 90 pousan moun sa yo, yo gen yon telefòn, yo gen yon smartphone oubyen yo gen yon Android nan men yo. Alò, mwen pote videyo sa pou nou yon fason pou m ansenye nou, pou m montre nou kòman ke nou kapab monte sou sit lan, epi n ap pran, n ap kopye link lan oubyen n ap kopye lyen an. Lè nou fin kopye lyen an, m pral montre nou kòman ke nou kapab kreye yon ikon ansanm avèk li sou ekran telefòn nou an, l ap vin tankou yon aplikasyon, e atravè li menm, nenpòt kote w ye an, nan nenpòt moman, a nenpòt lè an yo ta lage randevou, menm lè w ta nan travay, menm lè w ta nan nenpòt aktivite, w ap kapab pran randevou an. Poukisa? Paske li pral vin tankou yon aplikasyon, menm jan avèk tout lòt aplikasyon oubyen telefòn, sou telefòn ou, ou toujou itilize. Pa egzanp, ou toujou itilize WhatsApp, ou toujou itilize Facebook, ou itilize Instagram, ou itilize TikTok, tan dot lòt aplikasyon ki egziste toujou. Alò, depi w fin retire kòd sou telefòn ou, ou monte sou ekran telefòn ou, premye bagay ou fè, ou antre sou jan de aplikasyon sa yo. Sa vle di, li pi fasil pou ou si w ta gen yon lyen oubyen yon link, tankou yon ikon, tankou yon aplikasyon sou telefòn ou an pou w antre sou li, ke ou genyen yon sit nan tèt ou oubyen yon sit ou te ekri yon kote, fò w sonje kote ou te ekri sit lan, fò w sonje pa egzanp sit sa oubyen link sa, fò w ta sonje li nan tèt ou epi pou w ta kapab tape li, pou w ta ale sou Google Chrome, epi kounye a la pou w ta mete lyen sa oubyen pou w ta antre sou sit sa. Donk m pral montre nou kòman ke nou kapab fasilite lavi nou. Pran telefòn ou epi w pral gade nan ekran tout sa m fè yo, sèlman fè yo menm jan w wè m fè yo an, ki se yon bagay ki trè senp e ki trè fasil. E konsa, depi w fè l jan m fè l lan, m pral montre w, lè anbasad lan oubyen konsila Brezil ki Ayiti an, yo ta lage randevou, m pral montre nou kòman ke nou p ap ka nan tèt kase, nou menm tou nou kapab pran randevou. Pa koute lòt moun, lòt raketè k ap pede fè videyo, ap di w voye kòb ba yo, fè sesi, fè sela, se yo menm ki ka pran randevou. Non. Tout moun ka pran randevou, men tou depan de disponibilite w. Tou depan de, an di si w se yon moun ki fokis, èske detanzantan ou tcheke sou sit lan, èske detanzantan ou fè yon ti koudèy pou wè èske yo lage randevou. Èske lè y ap lage randevou an, byen si, raketè ki gen k ap travay ansanm avèk yo Ayiti, yo ka mete yo okouran. Men lòt moun ki gen nan lòt peyi yo, li difisil pou moun sa yo ta okouran ke yo pral lage randevou. Se sa k fè, ou menm kounye a la nan kèk grenn k ap rete pou nou jwenn yo, se sa k fè l ta toujou bon, nan sa m pral ansenye w lan la, ou ta toujou bay ti koudèy sou sit lan, ou toujou monte sou li lè w gen yon ti tan, epi konsa tou ka ofri w antre, epi se nan moman yo lage randevou, ou ka jwenn plizyè randevou pou fanmi w. Ou ka jwenn randevou endividyèl, konsa tou ou ka jwenn randevou familyal, sa vle di ou ka pran pou tout fanmi w. Pran telefòn ou, ou prale ansanm avèk mwen, m pral montre nou kòman sa ye. Ok, nou pral demare kounya la ansanm avèk pwosesis lan. M pral antre sou Google, m pral mete lyen oubyen link anbasad lan pou m monte sou sit lan. Lè m fin monte sou sit lan, m ap montre nou kòman ke n ap kapab kreye ikon sa sou ekran telefòn nou an. Ann ale ansanm avèk mwen, swiv byen nan ekran telefòn nan. Premye bagay n ap fè, n ap antre sou Google. M pral chèche Google, nou antre sou Google. Lè nou fin antre sou Google, kisa n ap fè? Nou ka wè, pa egzanp, mwen te monte sou, m te monte sou sit lan deja. Donk, nou kapab wè l nan premye rechèch lan ki se BEVAC Appointment. Lè nou antre sou BEVAC Appointment, nou jwenn yon premye enfòmasyon ki se IOM Haiti, epi nou jwenn CEVAC OIM Haiti. Premye enfòmasyon oubyen premye sit sa, nou p ap monte sou li. Ou wè, premye link sa nou jwenn, nou p ap monte sou li. N ap klike nan dezyèm nan ki make CAVB Registrations. N ap antre sou li. Epi nan tèt lyen an, n ap wè l make International Organization. Wè, International Organization. Kounye a la, kisa n ap fè? N ap klike sou li. N ap antre sou li. N ap kite li ouvri. Lè nou fin klike sou li, nou kite li ouvri, epi nan moman li fin ouvri, se la m pral montre nou. Pa egzanp la, nou kapab wè li ouvri, nou wè l make appointment, ki se randevou, nou wè l make CAVB, n ap wè l make form completion requirement for application submission. Sa vle di nou wè pil bagay, malgre li an anglè sou pa m nan, men gen moun tou depan de si telefòn ou an fransè oubyen an pòtigè, l ap monte nan lang lan. Pa egzanp, Nou kapab wè la poko gen randevou disponib. Lè gen randevou disponib, kote sa ki make Ayiti an la, lè w klike sou li, w ap wè l ap fonksyone. La n ap wè ki make single, n ap wè lè nou klike sou li, n ap wè li ba nou lòt opsyon, ou konprann, si toutfwa w ta vle pran randevou pou yon sèl moun sèlman, la se sa k fè l make single. Men lè nou klike pa devan l lan la, li t ap ba nou lòt opsyon. Men kòm sit lan li pa disponib, li pa gen randevou disponib, se sa k fè w wè sa yo menm yo pa fonksyone. Epi lè nou antre nan tip de viza, ou konprann, la n ap wè li ba nou yon sèl tip. Men nan moman sit lan ap fonksyone, tout bagay oke, n ap wè li ba nou lòt opsyon. Epi lè nou ale nan dat lan, la n ap gade an la, n ap wè li ba nou aksè pou nou chwazi dat, n ap wè dat ki disponib yo. Epi la yo tou, n ap wè l ap ba nou opsyon pou nou ranpli lis sa, pou nou mete non, pou nou mete tout bagay. Men kòm li pa disponib nan moman oubyen pa gen randevou disponib nan moman, se sa k fè l ba nou konsa. Pa gen pwoblèm. Kounye a kisa n ap fè? N ap gade nan tèt anlè telefòn nou an, kote ki gen 3 ti pwen an. Youn anlè, youn anba, epi youn an dènye. Kote sa ki gen 3 ti pwen an, n ap klike ladan l. Lè nou fin klike kote sa ki gen 3 ti pwen an, n ap wè li make Add to Home Screen. N ap wè l make Ajouter à l'écran principal. Kounye a la, lè nou klike nan Add to Home Screen, nou klike ladan l, nou wè la, li ba nou non sit lan ki se CAVB epi Registrations. Li ba nou l ankò. Kounye a kisa n ap fè? N ap klike la ki make Add. Lè nou fin klike la ki make Add, li pral ba nou yon lòt ekran ankò pou n reklike yon lòt kote ki make Add toujou ki se Ajouter. Wè, nou fin klike la, li ba nou, ann di yon lòt paj ankò ki fè nou konnen ke si nou klike sou li, nou kite dwèt nou, l ap kreye yon ikon, oubyen nou gen yon lòt mwayen nou kapab fè sa, n ap sèlman klike nan Add lan, epi l ap ajoute l sou ekran prensipal nou an. Men nou pa bezwen kite dwèt nou sou li, nou pran opsyon ki di Add li an pito ki se ajoute l. N ap klike nan ajoute an, Add lan. Ou wè la, li gentan sou ekran telefòn nan. M pral sòti sou sit lan, m pral montre nou li gentan sou ekran telefòn nan. Lè m fin moutre nou, lè m fin moutre nou li sou ekran telefòn nan, gen nan nou sa ka rive, lè nou klike sou Add lan, li pa ale sou ekran telefòn nou an. M pral moutre nou rezon ki fè ke li kapab pa ale, pou nou kapab rezoud pwoblèm sa avan menm ke nou fè pwosesis sa mwen montre nou an. M ap sòti sou li la. Lè m fin sòti sou li nèt, wè, m pral montre nou, wè, sa vle di, li gentan kreye li la. Lè n ap gade sou ekran telefòn nan la, nou wè CAVB Registration. Sa vle di, si m ta malè antre sou li, pa egzanp, m ap fèmen paj lan ki te ouvri an la, wè la, m fèmen paj lan ki te ouvri an la. Lè m fin fèmen paj lan ki te ouvri an la, m pral montre nou. Wè, m pral montre nou. M fèmen paj ki te ouvri an. Kounye a, m pral klike sou ikon sa m fin kreye an. M klike sou li. Otomatikman m klike sou li, li gentan mete m dirèkteman sou sit anbasad lan pou m pran randevou. Sa vle di depi gen randevou, w ap ka pran randevou alèz. Kounye a la, an nou antre nan meni telefòn nan pou nou kapab rezoud pwoblèm si toutfwa ou klike ou fè tout pwosesis m montre w lan, men an di li pa kreye ikon sa sou ekran telefòn ou an. N ap sòti, lè nou fin sòti kounye a la, nou prale nan meni telefòn nan. Lè nou fin antre sou settings, nou prale chèche ansanm avèk mwen, gade byen wi, nou prale chèche ansanm avèk mwen ekran prensipal ki se home screen. Nou wè la, n ap klike sou home screen. Lè nou fin klike sou home screen nan kounye a la, kisa k pase? Nou pral gade nan telefòn nou an. Si toutfwa premye opsyon sa n ap gade an la, premye opsyon sa ki make add media page to home screen. Yon kote ki make ajoute an di paj medya, an di nan ekran prensipal lan oubyen sou ekran prensipal lan. Si nou wè sa li menm, li ta konsa, kisa n ap fè? N ap aktive l. Paske si li pa aktive, li rete konsa, nou p ap ka gen aksè pou ke an di link sa nou genyen oubyen sit sa nou genyen pou l kreye ikon sa sou ekran telefòn nou an. Paske la, lè l konsa, sa vle di ke ou pa otorize, ou wè sa m di w lan, oken sit kreye ikon sa sou ekran telefòn nan. Men lè kounya la ou di ok ansanm avèk li, la l ap kapab. Pa egzanp, dezyèm opsyon sa yo, yo pa enpòtan pou ke an di ou ou klike, ou mete yo on. Men lè nou desann anba, n ap wè l make Add new apps to home screen. Li di w konsa, ajoute an di nouvo aplikasyon sou ekran prensipal ou a. La li menm ankò, Si l ta konsa nan telefòn pa w lan, w ap jis mete li on. Wè, w ap mete li on pou w ka gen aksè pou w fè sa. Paske si li off, malerezman, ou p ap kapab kreye ikon sa sou ekran telefòn ou an. Donk, m panse, se yon videyo ki trè senp, se yon videyo ki trè objektif. Yon moun ki gade videyo an byen epi ki tande eksplikasyon byen, w ap kapab fè li trè fasil. Mèsi anpil ou menm ki t ap gade videyo sa. Pa bliye, toujou kite yon like si toutfwa ou apresye videyo an, men abòne tou ansanm avèk li, pataje l ansanm avèk yon lòt moun ki nan nesesite yon tèl videyo pou l kapab ede fanmi li oubyen yon zanmi l tou ki nan nesesite yon viza pou l antre Brezil. Mèsi anpil, babay.